Alelouya, glwa a Dye, mwen beni non Bondye, mwen bay Bondye glwa, lonè, respè, li menm sèlman li merite paske se li ki Bondye a. Konsa maten an, mwen salye tout frè m avèk sè m yo k ap viv nan diferan sektè, diferan kominote, peyi, andwa, lokalite kote w ap viv la, mwen salye w maten an nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Li fè 4 è avèk 26 minit, se lè sa Seyè a ban m pòtinite pou m ka pase nan prezans ou pou nou pataje lapawòl Bondye ansanm. Mwen gentan envite ou menm ki pral koute pawòl la, si pawòl la rete w byen, lè w pran sans li, ou ka pataje l avèk yon frè, avèk yon sè, yon zanmi, yon kamarad, tout moun ki pwòch ou, moun ki sou kontak ou, ou ka pataje lapawòl la. E konsa tou, ou ka bay yon kòmantè, yon sijepsyon, ou ka poze yon kesyon, ou ka di kenpòt sa ki vin nan lide w, kenpòt sa ki enterese w. Frè m avèk sè m yo, jodi a se lendi 29 nan mwa septanm nan. Nou wè mwa septanm nan gentan ale e nan lane 2025 la, konsa tou nou wè lane a prale darachman. E si w te gen yon bagay pou w te reyalize nan lane 2025 la, pa tade sou li ankò, paske lè a gentan rive, epi pou w ka di, pou w ka pa di si w te konnen. Sètadi, fè rapid, paske mwa a p ap kanpe, jou yo p ap kanpe, lè a p ap kanpe, ni lane a p ap kanpe, se devan li prale. Sètadi la, ou menm, si w gentan reyalize sa w te gen pou te reyalize nan lane a, ebyen konsa, w ap reyisi, ou p ap di si w te konnen. E mwen salye nou tout ankò, jeneralman, nan non Senyè a ki gen tout pouvwa. Frè m avèk sè m yo, nou konnen, e jodi a se lendi, e chak lendi nan semèn nan, nou toujou vini avèk yon tèm pou nou ka trete ansanm avèk ou. Yon tèm ki trè enpòtan. Tèm nou vle trete ansanm avèk ou, se kote ke Labib anonse nou, li di nou, danje a pou moun nan k ap dezobeyi lalwa Senyè a. Danje pou moun nan k ap dezobeyi lalwa Senyè a. Pawòl sa nou jwenn li nan liv Matye chapit 5 vèsè 18 ak vèsè 19. Mwen retounen di w ankò kote n ap pale la, se nan liv Matye chapit 5 vèsè 18 rive jiska vèsè 19. An nou koute byen kisa ke li di. M ap li konsa nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Sa m ap di nou la se vre wi, tout tan syèl la ak tè a va la, pa yon ti detay, ni yon sèl ti bout lèt nan lalwa a p ap disparèt jouk tout bagay ki pou rive yo rive. Se sa ki fè, moun ki va dezobeyi youn nan ti pi piti nan kòmandman sa yo, epi ki va montre lòt moun pou yo fè menm jan tou, moun sa va pase pou pi piti nan peyi Wa ki nan syèl la. Konsa tou, moun ki obeyi kòmandman sa yo k ap montre lòt moun jan pou yo fè l tou, moun sa va pase pou pi gran nan peyi Wa ki nan syèl la. Pawòl Bondye vivan. Maten an, frè m avèk sè m yo, nou jwenn pawòl sa genyen yon panse sou li, gen yon esplikasyon, gen yon konprann ladan ni, paske kenpòt sa. w ap administre, ou pa gen tout bon konprann ou sou li, se yon danje li ye pou ou. Sa k fè nou di w pawòl sa a, li genyen yon gwo danje ladan li. Kote ke Labib li menm li di se yon danje pou moun ki dezobeyi lapawòl Bondye, moun ki dezobeyi lalwa Bondye. Sa di ke kòman m ka dezobeyi lalwa Bondye, se lè ke ou dezobeyi sa Bondye di, etadi li pa yon bagay ki fasil menm. Lè nou jwenn Labib di nou, sa m ap di nou la a se vre wi, sètadi la dirèkteman se Kris la k ap pale epi tou li di nou sa l ap di nou la a se vre wi, toutan syèl la la ak tè a va la, Pa yon ti detay ni yon sèl ti bout lèt nan lalwa p ap disparèt jouk tout bagay ki pou rive yo rive vre. Maten an, Labib montre nou se takou yon moun ki ta fè yon sèman. Paske lè w di wi, se vre. Wè, lè w di. Lè w di an e sa m ap di nou la, se vre wi, sètadi ke nou konnen ke Kris la, sa k fè li di se vre wi, se inik fason li kapab fè sèman nan sa ke li ap di a. Epi tou, kote ke li pale, li di pa yon ti detay, ni yon sèl ti bout lèt nan lalwa a p ap disparèt. Sètadi ke tout sa ke li di yo, yo genyen pou yo rive vre. Maten an, nou pa konnen konbyen nan ou menm ki panse pou te kapab dezobeyi e lalwa. Ann ale pi devan pou nou ka tande byen kisa ke Kris la li menm li kontinye ap pale toujou. Li di se sa ki fè moun nan ki va dezobeyi youn nan pi piti nan kòmandman sa yo, epi ki va montre lòt moun pou yo fè menm jan an tou. Sètadi kenpòt moun ki ta gen nan tèt li pou l ta dezobeyi kòmandman sa yo ke Bondye li menm li gentan mete a, Jezi Kris gentan mete a, epi li di, moun ki ta gen nan tèt li pou l ta dezobeyi kòmandman sa yo, e menm yonn ki pi piti ladan ni li ta vle dezobeyi kòmandman sa a, Ebyen, ki sa l di a? Li nan kòmandman sa yo, li di a, epi ki va montre lòt moun pou yo fè menm jan an tou. Sètadi kenpòt moun ki ta vle dezobeyi kòmandman, epi tou pou l ta montre yon moun yon lòt kòmandman. Nou jwenn bagay sa yo nan anpil ministè, paske nou jwenn gen anpil ministè e ki vini avèk yon kòmandman ki diferan avèk kòmandman sa mwen menm m aprann nan, sa ou menm w aprann nan, ou jwenn yon lòt relijyon vini avèk yon lòt kòmandman ki pa menm. La li menm Kris la, kisa ke l ap pale la? Li di an se yon danje pou yon moun ki soti a deyò kòmandman l ap montre a. Wè, li di se yon danje pou moun sa, pou yon moun ki soti deyò kòmandman sa li montre a. Wè, men ki ta vle montre moun pou yo fè yon lòt bagay ki pa menm jan tankou sa Kris la li menm li kite a. Etadi frè m avèk sè m yo, nou ta renmen pou nou tande pawòl sa byen. Si yon moun te konn montre yon moun fè yon bagay ki deyò Labib, oubyen sa ke w ap montre moun nan, il fo ke w ta konnen èske sa egziste nan Labib. Èske bagay sa se yon bagay ki egziste devan Kris la, devan Jezi Kris? Èske Jezi Kris akò a sa ke w ap montre moun nan. Paske si l pa akò avèk li, la ou gentan ap vyole lalwa. E sa ke Kris la pale la, li di, moun sa a va pase pou pi piti nan peyi Wa ki nan syèl la. Wè, sètadi yon moun ki ap montre yon kòmandman ki deyò lalwa Kris la, li fè konnen moun sa a pral pase pou pi piti, sètadi ke moun sa yo pral mwens nan valè ke pou te genyen lòt bò a, yo pral mwens ladan ni. Sètadi si yo mwens ladan ni, ou pa konnen èske yo ap resevwa w ou èske yo p ap resevwa w. Men se pa pou lòt bagay, se paske ou dezobeyi kòmandman Kris la mete a, ou vle montre moun yo yon lòt bagay. Ann nou gade pi devan toujou ki sa l di. Li di konsa tou, moun ki obeyi kòmandman sa yo, k ap montre lòt moun jan pou yo fè l tou, moun sa a va pase pou pi gran nan peyi Wa ki nan syèl la. Sètadi, moun k ap montre kòmandman an nan jan ke kòmandman an ye a, moun ki montre l trè byen, ebyen, ki sa Kris la di? Li di, moun sa a, se li menm yo va mete e ki va pase pou pi gran nan peyi kote Bondye Wa se nan syèl la. Sètadi ke moun sa se li ki va pase pou pi gran. Ki bèl bagay se lè ke sa ke ou t aprann nan Labib la, se li w ap montre. Sètadi ke la ou pa fè dotrin pa w. E sa k fè anvan yon moun ta montre yon moun yon bagay pou l fè k ap koresponn avèk pawòl Bondye, ki sa moun sa ta dwe fè? Ou ta dwe al etidye Labib pou konnen sa w ap montre a, èske li egziste nan Labib. Si l pa egziste nan Labib, si li pa gen, e si Kris la li menm li pa pale sou li, ebyen nou kwè ke bagay sa ou pral montre a la pou ti jan nil valè. Li ka menm fè w pèdi valè w devan Bondye. Frè m avèk sè m yo, enpòtans ki genyen nan sèvi Bondye a se bat wè pou pa pèdi valè w devan Bondye. Bat wè pou toujou kenbe valè w, toujou kenbe prensip ou, toujou kenbe karaktè w devan Bondye, menm jan ke w ap fè tout dè mezi posib ou pou kenbe karaktè w devan lèzòm, e pou lèzòm ka pa kritike w, pou lèzòm ka pa pale w mal, e konsa tou devan Bondye, li nesesè pou ta kenbe tout prensip ou yo, tout règ ou yo byen devan Bondye, sa Bondye montre w pou fè a, se li pou fè, sa Labib di pou fè a, se li pou fè, pa al pran lòt bagay pou fè, pa montre yon lòt dotrin ki deyò dotrin sa Bondye li menm li mete a. E sa k fè chak moun ki pral ansenye, ou ta nesesite pase nan yon klas. E ou ta nesesite pase nan yon klas, e klas sa ou ta pase a, se yon klas e ki wè avèk lalwa Bondye a. Nou kwè ke dèske w fè l konsa, l ap rete trè enpòtan e konsa tou w p ap vyole lalwa Bondye a. Ke Bondye beni nou, Bondye gade nou, Bondye kouvri nou. E se zanmi w, Pastè Nicolas Jean Baptiste, ki te la ansanm avèk ou. Si pa gen okenn enkyetid, w ap tande vwa m demen maten nan menm lè ankò. Nou swete w pase bon jounen anba zèl Kris la.